Se pa mwen ki ap pilote dwòn pou lapolis. Kòman nou ye? Mwen se Samy One, mwen se enjenyè sivil, jounalis, animatè de radyo, fotograf e kreyatè de kontni. Sa gen anviwon 24 è depi gen yon videyo ki viral sou rezo sosyal yo. Se yon videyo kote m ap pilote yon dwòn. E gen anpil moun ki wè videyo a e nan kòmantè yo, yo reyaji pou ta fè kwè ke mwen se moun ki ap pilote dwòn pou lapolis. Men kite m di nou sa, se nan kad aktivite ki gen rapò avèk kanaval mwen te twouve m nan vil Fòlibète. E tankou anpil nan nou gentan fè li e reponn de kòmantè ki ta va ale nan lòt sans pou montre ke m se moun ki ap pilote dwòn pou lapolis pa rapò a tout aktivite ki gen rapò avèk sekirite ke y ap mennen nan moman sila nan lakou Pòtoprens. Se nan kad travay mwen nan kanaval ki t ap fèt nan lakou Fòlibète, gen yon jèn ki gen yon platfòm ki rele Fisher News TV ki abitye pale avè m, ki te wè m nan kanaval la, ki te fè videyo a. E li menm li ta pral poste l sou Facebook avèk deskripsyon kote li mansyone Samy One ap pilote dwòn, l ap pran imaj nan kanaval Fòlibète a. Malerezman, li ta pral poste menm videyo sa sou TikTok, men li te poste l san deskripsyon, pa t gen okenn caption ladan l. E sa ta pral pote a ekivòk kote anpil moun ta pral di, atravè kòmantè ke mwen jwenn, plizyè moun te fè screenshot yo pou voye ban mwen, kote moun yo ap di, men poukisa nou ekspoze vizaj ti jèn nan? Poukisa nou oblije kite figi l parèt? Paske yo wè gen plizyè polisye ki nan aryè plan an. Gen plizyè polisye ki te nan do m nan moman videyo a fèt la. Men kite m di nou, se vreman domaj si yon moun wè li konsa. Pa gen anyen de mal nan sa si yon moun ap ede enstitisyon polisyè la nan kad batay ke y ap mennen pou pèmèt ke peyi a gen sekirite. Pa t ap gen okenn mal ladan l. Men nan konjonkti ke n ap viv la a, sible yon moun ki pa konn anyen nan sa, yon moun ki pa konnen absoliman anyen nan sekirite piblik, se yon mal ke w fè. E lè sa, ou ban m yon move piblisite. Paske m pa gen okenn mwayen de pwoteksyon vrèman. Dayè, mwen nan tout aktivite kiltirèl yo, mwen toupatou nan bale, nan lòt aktivite ankò, e majè pati aktivite m se nan lari ke m fè l, ou ka konprann a kisa ou ekspoze m lòske w aji konsa. E pa la swit, ta pral gen plizyè lòt paj, plizyè lòt platfòm ki ta pral poste videyo sa, pami yo Les Amis de Bobby, Son Promo sou TikTok, se pami plizyè platfòm ke m idantifye ki te poste videyo sa. Kote yo menm, yo mete lòt deskripsyon ladan l pou yo di sa se moun ki ap pilote dwòn kamikaz pou lapolis. Mwen di sa ankò, pa gen okenn mal nan sa. Men non, m pa konn anyen nan domèn sa. Menm polisye yo ki ap bay nou sekirite a, yo konnen y ap fè yon djòb a wo risk. Malgre yo gen fòmasyon apwopriye pou sa. Malgre yo gen de mezi de sekirite pou sa. Men sa pa anpeche ke yo konnen ke y ap fè yon travay kote yo trè vilnerab. Wi, se enpòtan pou nou ede, sitou nan sitiyasyon peyi nou ye la. Men, nou dwe ede, nou ka ede nan domèn ke nou konnen, nan domèn ke nou metrize. Men, se pa nan fè nou pase pou yon bagay, pe enpòt pozitif ou negatif, si se pa nou ki fè sa, nou pa ka rantre ladan l. E m ap raple nou ankò, se te strikteman aktivite ki gen rapò avèk kanaval nan lakou Fòlibète. E dwòn ke m t ap pilote a, se yon Mavic 3 klasik ke li ye. M pa kwè se yon dwòn ki apt ase, m pa kwè se yon dwòn ki gen kapasite pou fè travay nou aprann ki ap fèt nan lakou Pòtoprens lan. M te vle pote presizyon sa a, e kite mwen di mèsi a chak grenn moun ki te alète m sou sa, chak grenn moun ki pataje pòs m fè yo aprè, chak grenn moun ki reponn yon kòmantè pou demanti enfòmasyon ke moun yo t ap bay la. Mèsi anpil. Nou konnen trè byen ke mansonj ak dezenfòmasyon ale pi vit ke verite ak bòn enfòmasyon. Men ede m pataje li, ede m fè mesaj sa a rive pi lwen, yon fason pou ke nou kapab pote presizyon an bay plis moun posib. Mèsi anpil pou sipò nou e m espere ke n ap kontinye akonpanye m nan sans sa a. Mèsi anpil. Mwen se Samy One.